Amen, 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 amen. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Amen. E frè m ak sè m yo, mwen salye nou dans le nom de Jésus. Et que la grâce de Dieu vous soit donnée par notre Seigneur de Jésus-Christ. Amen. Se Sòm 14, n ap pote meditasyon nou aswè a, e m ap li l pou nou. Li di konsa: L'insensé dit en son cœur, il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus. Ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. L'Éternel du haut des cieux regarde les fils de l'homme pour voir s'il y a quelqu'un soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture, ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante, quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jeter l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Parole du Seigneur. Merci Seigneur. N ap fè yon kout priyè pou la glwa de Dye pou nou kòmanse. Letènèl Senyè Dye Papa, ou menm ki kreye syèl la, ki kreye tè a, gouvène partou dans le monde entier. Letènèl Papa, mwen di w mèsi pou gras ou, pou amou w, bonte w, ankò yon fwa. Jodi a, Papa, mwen la, mwen vivan, mwen kapab respire. Ou fè mwen gras, ou chwazi mwen, Papa, ankò yon fwa, pou mwen pote mesaj ou pou pèp ou. Letènèl Senyè Dye, mwen mande w ke Lespri ou va desann sou mwen e va pale ansanm a pèp ou atravè de mwen menm, e ke pawòl ou va pote yon benediksyon nan lavi pèp ou, Papa. Mande w a va ba nou fòs, w a va ba nou kouraj pou nou mete pawòl ou an aplikasyon. Papa, nou pa priye w paske nou bon, men nou priye w nan non Pitit ou, Jezi Kris ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Emèn. Frè m ak sè m yo, ankò yon fwa, mwen salye nou dan le non de Jezi. Emèn. E tit mesaj la n ap tire nan pasaj sa a, se Pa fè menm jan ak lòt yo. Nan yon sans, pa fè menm jan avèk lemonn. Frè m ak sè m yo, m ap di nou yon bagay byen. Tande. Depi yon moun pa rekonèt Bondye egziste, li pa chache Bondye, ebyen moun sa a se tankou yon moun fou. Ou gen dwa di moun sa a se yon moun fou. Depi yon moun li pa rekonèt Bondye, li pa chache Bondye, moun sa a li se yon moun fou. Li te mèt te gen anpil lajan, li te mèt gen anpil konesans, li te mèt gen anpil relasyon, sa pa vle di anyen. Paske lajan pa ka mennen w nan paradi. Diplòm yo ou genyen an, doktora ke w genyen an, li pa ka mennen w nan paradi. Relasyon ke w genyen yo, yo pa ka mennen w nan paradi. Se yon sèl moun ki kapab mennen w nan paradi, se Jezi de Nazarèt. Emèn. Lè nou antre nan pasaj nou, ki sa l di? Li di, ensanse yo di nan kè yo, pa gen Bondye. Sa vle di ke moun fou yo di konsa ke nan kè yo, pa gen Bondye. Moun sa yo se yon ekip moun kowonpi ke yo ye. Y ap fè move zaksyon. Pa gen yon grenn moun ladan yo k ap fè byen. Ou pa wè gen de seri de moun, li di w se lajan nan pòch li ki Bondye l. Paske Se sou lajan n li mete tout konfyans li, se lajan n ki fè tout bagay pou li. Ebyen, menm lajan sa a konn fè moun sa yo fè move zaksyon. Ou pa wè gen moun ki touye moun pou lajan? Ou pa wè gen moun ki kidnape moun poutèt lajan? Dèske moun nan gon amou de lajan, dèske l bezwen lajan an, li bay lajan an twòp enpòtans, li kòmanse fè move zaksyon. Li kòmanse fè move bagay. Se touye moun pou lajan, kidnape moun pou lajan, vyole moun pou lajan, fizye moun pou lajan, epi moun nan kanpe ankò devan w, li di w konsa ke se lajan n ki Bondye l. Ou pa wè moun sa se yon moun fou l ye? Kote lajan kapab ranplase Bondye? Yon fèy papye, sa l ka di? Paske w ka achte, ou ka fè yon bagay epi se li k Bondye w, ki kote l ka mennen w? Ou te mèt gen anpil, m poko janm wè yon moun ki milyonè ki achte paradi. Ou poko janm wè yon moun ki bilyonè ki achte paradi. Kèlkeswa valè lajan ou te genyen an, poko janm gen yon moun ki gen kòb ki ka achte paradi. Depi se pa Bondye w ap chache, depi se pa nan Kris ke w ye, ou pa obeyi avèk la parole de Dieu, ou pa ka, kèlkeswa kote rès chemen w pase a, ou pa ka antre nan paradi. Ou te mèt gen anpil konesans, sa pa ka mennen w nan paradi. Diplòm ou yo, kèlkeswa sa w konnen yo, sa pa ka mennen w nan paradi. Te mèt gen gwo relasyon, ou gen wa, ou gen rèn, ou gen prezidan, kèlkeswa relasyon w gen yo, moun sa yo, yo pa ka pran w pou yo mennen nan paradi. Epi sa k pi lèd la, yo di moun k ap fè move zaksyon sa yo, pa gen youn ladan yo non k ap chache Bondye. Pa gen youn ladan yo ki rete ki ta di, mesye, sa n ap fè a pa bon non, paske se pwòp frè nou n ap detwi. Ayisyen ap kidnape Ayisyen, l ap fizye Ayisyen parèy li. Pa gen youn ladan yo ki kanpe ki ta di, mesye, nou pa wè ke nou fè twòp, se pwòp tèt pa nou, se pwòp nasyon pa nou n ap detwi. Pa gen youn ki kanpe ki di sa. Yo tout ap fè menm bagay la. Sa k ap di w konsa ke bay Matisan blanch, bay tèl kote blanch, bay kote sesi sela blanch. Pa gen youn ki di mesye, Bondye di sètase, an nou pa kontinye, an nou mete atè. Yo toujou ap fè menm bagay la. Letènèl rete anwo nan syèl la, l ap gade fis lòm yo ki anba a, pou l wè si gen ladan yo ki entèlijan. A! Wè mo entèlijan sa a, se pa menm jan avèk entèlijan lòm nan non. Paske entèlijan lòm nan, li menm, li nenpòt bagay ou fè, lèzòm di w konsa ke depi w fè l, yo pa kenbe w ladan l, lèzòm di w entèlijan. Ou wè li? Se pa konesans ou ki fè w entèlijan. Se pa diplòm yo ke w genyen an ki fè w entèlijan. Paske entèlijans lòm nan pa menm jan avèk entèlijans espirityèl la. Entèlijans mond lan pa menm jan avèk entèlijans espirityèl la. Ou wè sa pawòl la di la? Li di konsa ke pa gen youn ladan yo ki entèlijan. Poutèt kisa? Paske pa gen youn k ap chache Bondye. Sa vle di ke ou wè kounye a la, se pa diplòm yo, se pa tout bagay sa yo, se pa konesans lan ki fè w entèlijan. Entèlijan an se moun k ap chache Bondye. Poukisa? Paske se sèl Bondye ki ka ba ou lavi etènèl. Paske entèlijan lòm, lòm nan li menm, ou gen dwa fè 0 tounen 9 epi l di w entèlijan, wi. Li di mesye, mesye gad jan yon nèg entèlijan mesye, gade kote l pase mesye, gad valè kòb nèg la fè, mesye gad yon kou entèlijan misye bay la. Wè moun ap fè bagay ki mal wi, epi lòt la di gad yon kou entèlijan ke l fè. Ou konprann? Nèg la li menm, li gentan fè madanm yon lòt dam nan pase yon lòt kote, madanm nan pa kenbe l, epi kounye a la li di konsa mesye gad jan yon nèg entèlijan mesye, gad tout sa nèg la fè mesye pou madanm, madanm nan pa kenbe l non, gad jan nèg la entèlijan. Atò, men entèlijan an wi, men entèlijans lòm nan wi. Sa vle di ke moun nan ap viv nan dezobeyisans, moun nan ap viv nan adiltè, l ap fè de seri de bagay, l ap fè de seri de magouy, l ap fè yon fason ke pou yo pa kenbe l, pou yo pa wè l, epi lòt la di l konsa l entèlijan. Li entèlijan. Yon moun legliz, ou di m ke ou gen 10 an legliz, Ou gen 15 an legliz, epi ou vle toujou rete ap viv nan adiltè. Malgre pale yo pale w, yo di w non. Malgre preche yo preche w, yo di w non. Ou di m pou w ap rale 15 an anndan legliz, pou w pa wè w pa sipoze ta genyen 2 fanm, 3 fanm, pou wè w ta sipoze w ta rete avèk madanm ou sèl. Bon, kisa w ap tann? Kilè w ap chanje? Kilè w ap kite magouyè? Kilè w ap kite vye bagay sal sa yo? Moun nan rete l ap fè koken sa a, epi lòt la rete li di w konsa ke gad jan w nèg entèlijan. Sa e pa entèlijan l ye. Sa e pa entèlijan l ye. Sa e moun k ap viv nan ladezobeyisans. L ap fè magouy, l ap fè yon fason pou yo pa kenbe l, men l pa entèlijan. Moun ki entèlijan an, se moun k ap chache Bondye. Moun nan gendwa gen anpil diplòm, epi diplòm li gen an se nan manti l ap bay li. Gen anpil loyè la a. Loyè yo manti y ap bay wi, pou yo fè kòb. Yo konnen moun nan fè yon bagay ki mal, epi y ap plede yo di moun nan ke l pa fè anyen ki mal wi. Men yo konnen moun nan fè yon bagay ki mal wi. Epi moun ap di w wi doktè a e loyè a entèlijan. Loyè a entèlijan epi l ap bay manti, pase sou kote pou l kapab genyen kes la, epi pou l fè yon kòb, epi loyè a entèlijan. Moun ki entèlijan, se moun k ap chache Letènèl, tande. Se moun k ap viv nan Kris ki entèlijan. Ou te mèt pa pran youn nan plòm yo, youn nan diplòm yo. Depi w ap swiv Kris, depi w gen Kris nan lavi w, w ap mache ak Kris, ebyen w se yon moun ki entèlijan. Se sa pawòl la di w la wi. Bondye rete nan syèl la, l ap gade pitit lòm yo anba a, pou l wè si gen yon moun ki entèlijan, yon moun k ap chache Bondye. Tout moun sa yo yon ekip bann moun egare yo ye, moun pèdi yo ye, bann pèvèti. Depi yon moun ou p ap chache Jezi pou w mete l nan lavi w, ou p ap chache Bondye, ebyen w se yon moun egare w ke w ye, kèlkeswa valè lajan, valè milyon w genyen nan men w lan, ou se yon egare. Egare w ke ye, paske w pral pèdi lavi w pi devan e w p ap kab rantre nan wayòm syèl la avèk lajan sa yo. Menm lè yo ta antere w ansanm avèk lajan yo, kòm yo poko janm fè sa, ebyen, ou p ap kapab ale avèk lajan sa, ou p ap kapab antre, lajan an p ap kab achte plas sa a pou ou. Ou se yon egare w ye, ou se yon moun pèdi w ke w ye. Se pa sa k fè w entèlijan. Se pa chache fason pou w al gen kòb, pou w al milyonè, pou w bilyonè. Non! Se yon fason pou chache mete Bondye nan lavi w, mete Kris nan lavi w, obeyi ansanm a pawòl li, viv dan la santifikasyon, sispann viv nan koken, sispann viv nan magouy, sispann viv nan vòlè, sispann viv nan vye bagay sal sa yo. Moun nan al travay, sik la pa pou li, li wè mete sik la la, li pase l pran sik la, li vin lakay li avè l. E pou ou l te ye? E pou ou l te ye? Non, mete l la, li pa t pou ou. Sispann kite bagay sa yo, ti bagay magouy sa yo, ti bagay koken sa yo fè zewo tounen nèf. Sispann kite l. Moun sa yo se bagay egare ke w ap fè. E pa bagay entèlijan ke l ye, se bagay egare. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ou pa wè gen anpil moun e konsa yo ye? Yo kon yon pakèt moun ki pèdi bon sans yo. Epi kounye a la, yo pran pèp Bondye a pou yo depafini ansanm avè l. Y ap bay pèp Bondye a manti, y ap manje kòb pèp Bondye a, y ap fè pèp Bondye a bay dim, epi gen anpil ladan yo k ap vòlè dim pitit Bondye yo, y ap vòlè ofrann pitit Bondye yo, pou yo kapab anrichi pwòp tèt pa yo. Sa e mechanste ke l ye. Lè moun nan ouvè kè l, li bay Bondye yon ofrann. Lè moun nan ouvè kè l, li pote dim li bay Bondye. Epi ou menm menm w ap pase pa anba pou w fè magouy pa w ansanm avè l. A, Bondye ap kontrekare ansanm avè w wi. Paske Bondye wè kè moun nan, kijan moun nan bay li wi. Epi ou menm menm w ap pase pa anba pou w fè magouy, pou w ede fanmi pa w, pou w ede pwòp tèt pa w. Ou chita la w ap souse pèp Bondye a. W ap pran tout nouriti pèp Bondye a. Ebyen, Bondye gen yon mo l pral di ansanm avè w wi. Ha! Gen yon mo l pral di ansanm avè w. Epi lè sa a, Se tranble w pral tranble. Ou p ap kab fè anyen, ou p ap kapab di anyen. E sa l di w nan vèsè 5 la la wi. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Lè Bondye parèt li kanpe pou moun k ap mache dwat yo. Donk, se moun jis nou ye wi. Moun k ap sèvi Jezi, moun k ap mache avèk Kris, ebyen nou se moun jis. Paske Jezi Kris jistifye nou pa san li ki te koule pou nou menm sou lakwa. Nou menm k ap swiv Kris kounye a la e k ap viv dan la santifikasyon, ebyen nou se moun ki jis. Ou pa jis rele tèt ou jis epi w ap dezobeyi lapawòl de Dye non. Moun k ap viv dan la dezobeyisans, menm lè w di w asepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, men depi w ap fè bagay ki pa bon, ou pa moun jis non. Pase moun ki jis yo, se moun ki fè bagay dwat, se sa k rele w moun jis. Bondye pral parèt pou pitit li yo nan pami moun k ap mache dwat yo, ebyen se lè sa a mechan yo pral tranble, yo pral pran sezisman pou sa yo te konn ap fè ki mal, pou souse yo te konn ap souse pèp la. Ebyen Bondye pral parèt, li pral kanpe pou pèp la. Jeter l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Bondye se refij malere yo. Bondye se refij pèp moun ki jis la. Sa vle di ke Bondye se yon anbasad ke li ye. Jezi Kris de Nazarèt, notre Sauveur, se yon anbasad li ye pou nou menm k ap swiv li. Sa vle di ke nou kouri n al kache nan anbasad la. Ou pa konn wè lè w ale yon anbasad, epi yo di w konsa ke ou pa ka antre pran moun nan anbasad la, paske moun nan gentan pran anbasad deja. Sa vle di ke lè w ale ou kache nan Kris, se yon anbasad ou pran. Ènmi an pa ka manyen w kote w kanpe a la a. Ènmi an pa ka fè w anyen kote w kanpe a la a, paske w antre anbasad la. Men si w al retire kò w anbasad la, w mete w deyò, ènmi an ap fè piyay ansanm avè w wi. Se fèt atansyon wi. Lè w antre anbasad la, ou antre nan Kris, ou kache la, se pou ènmi an pa met men sou ou wi. Men depi w sot deyò, ou retire kò w anbasad la, ebyen ènmi an ap fè dap piyanp sou ou wi. Se menm jan nèg Ayiti yo te konn moute e kap, yo rele sèvolan an fransè, yo moute kap. Ebyen lè kap la anlè yon bèl kap, Gon ekip nèg anba a k ap ret tann kilè pou kap la ale wi, epi pou y al fè kap la fè piyay wi. Lè kap la desann, yo voye kap la ale, ebyen w ap wè yon ekip moun al kouri dèyè l, epi kounye a la kap la fè piyay. Ebyen nan piyay la gen moun ki ap rale l agoch, moun ap rale l adwat, moun ap rale l bagay sa yo, epi kap la chire, li kraze. Ebyen se menm jan an tou, lè w retire kò w nan anbasad la, ebyen ènmi an ap ret tann pou l fè piyay sou ou, pou l fè dappiyanp sou ou, fè trè atansyon, paske nan piyay li pral fè sou ou a, gen w ap rale w adwat, agoch, ebyen ou kapab dechire tou. Sa vle di ke ou menm se rete anbasad la. Pa fè menm jan ak lòt yo. Nou menm, nou rekonèt gen Bondye. Si nou rekonèt gen Bondye, Bondye egziste, ebyen, an nou obeyi ansanm avèk pawòl li. Pa al di se lajan nan pòch ou ki Bondye w. Pa al di ke se byen materyèl ou pa pòte mouri, yo kite yon gran tè pou ou, se li menm ki Bondye w. Ou pa wè gen moun ki konn touye moun pou tè? Paske se tè a k ba l manje, se tè a k sesi sela, moun pa ka moute sou tè a. Li pito al met zonbi sou tè a. Paske tè a li menm li pran l pou Bondye l, tè a se li menm ki tout bagay pou li. Pa pale l de Bondye, men pale l de tè a. Pa al fè menm jan avèk moun sa yo ki met espwa yo sou byen materyèl, ki bliye si Bondye egziste, yo pa menm al chache Bondye. Ou menm ki al chache Bondye, ou jwenn li nan Jezi Kris, ebyen, an nou rete anndan Kris, tande, an nou obeyi ansanm avèk pawòl li. Ebyen, se lè sa a n ap entèlijan. Se pa diplòm nan k ap fè w entèlijan. Wi, ou ka al chache diplòm nan pou travay nan mond lan, men e pa li menm ki ba w entèlijans. Entèlijans lan, Se lè w asepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, epi w koube anba pawòl la. Se sa k fè w entèlijan. Paske sa w ap chache a, se lavi etènèl w ap chache. Ebyen, lòt yo menm, se nan pèdisyon yo ale, moun ki refize gen Kris yo. Ebyen, frè m ak sè m yo, annou pa fè menm jan avèk lòt yo. Nou asepte Kris kòm sovè pèsonèl nou. N ap obeyi ansanm avèk pawòl li. N ap viv dan la santifikasyon. Nou pa pral fè bagay andeyò ke nou pa sipoze fè. Annou koube nou a sa Bondye di n pou n fè. Annou mache dwat pou nou kapab rete nan jistis Bondye. Paske si nou mache kwochi, ebyen, nou pa yon moun ki dwat. Nou pa yon moun ki jis. Annou rete nan jistis Bondye. Sa vle di depi nou rete nan jistis Bondye, sa vle di ke annou mache dwat. Annou fè Bondye plezi nan pawòl li, e Bondye va beni w, Bondye va beni fanmi w. Ou menm ki derefize, k ap fè rebèl, w ap mache kwochi, w ap fè sa w vle, epi w kòmsi Bondye pa egziste pou ou, ebyen w se yon moun ki sòt, ou se yon moun ki fou, ou se yon moun ki manke konesans. Ebyen, se le feu de la géhenne k ap tann ou. Li nan pla men w, chwa a nan pla men w. Asepte Kris e obeyi. Osinon, fè sa w vle, pi devan, w a wè ki sa k bon pou ou. Frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. Pase yon bòn sware. Amen.